Neymar e Messi. Nou tout konnen nèg sa yo se 2 bon zanmi yo ye, menm lè ke yo pa nan menm klèb, nèg yo toujou rete soude. Ebyen, oparavan, se te Messi ki te fè yon deklarasyon apre ke lè l te fin kite klèb Paris Saint-Germain an, kote Messi li menm, li te deklare ke li menm, li pa t kontan, li pa t byen, li pa t alèz nan Paris Saint-Germain, e li te toujou an difikilte, bagay yo pa t nòmal pou li. Ebyen, sa se yonn. Ebyen, Neymar li menm, li vin fè yon lòt deklarasyon apre 2 semèn li fin kite klèb Paris Saint-Germain an, l ale an Arabi Saoudit. Ebyen, Neymar estime ke se te lanfè li t ap viv li menm ansanm avèk Lionel Messi nan klèb Paris Saint-Germain an. Franchman, se tèt chaje. Bon, Neymar li menm, ka pa Neymar li menm, nou tout konnen Neymar te toujou an difikilte ansanm avèk prezidan klèb la. So, Neymar te toujou ap di ke li regrèt dèske li te kite Barcelone, li te sipoze rete nan Barcelone, li pa t sipoze vin nan Paris Saint-Germain. Donk, Neymar te toujou ap fè jan de deklarasyon sa yo. Men nou konnen tou, Neymar se te yon nèg ki te toujou ap blese, toujou gen pwoblèm. So, se konsa bagay la ye. Anplis tou, fanatik Paris Saint-Germain yo tou, lè ke bagay yo pa aranje nòmalman, yo toujou vize Messi ansanm avèk Neymar. Ebyen, apre deklarasyon ke Neymar fin fè la, prezidan klèb la li menm, li fè deklarasyon pa l, li fè konnen ke Neymar ta sipoze jennen pou l ap fè jan de deklarasyon sa yo sou yon klèb ke w te ladan. Prezidan klèb la estime ke 2 nèg yo te vle rete nan Paris Saint-Germain epi y ap vin fè jan de deklarasyon sa yo apwopo de klèb la. Lionel Messi e Neymar pa t janm byen nan Paris Saint-Germain.